Mwen menm, wè, yon sèl reksyon m pa koupe lang ou. M pa koupe lang ou, non, ebyen, ou pi pa bon. Ou pi pa bon. Ou pi pa bon. Ou pa janm panse sa pou ou. M pa janm panse sa pou ou. Dayè, wè, si w pa t konnen m, wè pandan tout tan sa w pa t wè m nan, Islande chanje. Wè pwochèn fwa m kwaze avè w, w ap peye m sa. Tripotay. Apa manzè ban m kou, sa manzè fè m la? Apa l leve men nan figi m? L ap jwenn avè m. E l ap peye m sa l fè m nan. Oh! Hey! Talè. Kisa l di zanmi Patricia la? Ki zanmi Patricia sa? Sa k t al lakay ou a t al bay pil tripotay yo? De kiyès ou vle pale? Fè m wè pi klè. De kiyès m vle pale fè w wè pi klè? Demwazèl ki t al lakay ou a zanmi Patricia m tande Demwazèl la pa gen non? M pa bezwen konnen e nou 3 ki te zanmi. Oh, w ap pale de Sofia? Enhen, Sofia. Oh! Sa w rakonte l la menm? Kisa m rakonte Sofia? Kisa m rakonte l? Poukisa tout bagay sa yo la? Lè fini tou ban m di w ti pawòl. Dayè menm lè m te di Sofia bagay. Menm lè m te di yon bagay. De wè m pran desizyon pou m kite w. M kite w nèt wi. M pa di w se mwen ki kite gason, gason pa ka kite m. Bon e tou w ap fè tout tenten sa yo la menm? M ba w vakans. Bon m vakans. Yes, m ba w vakans. Men pa met nan tèt ou kite. Sa k te di w sa mwen menm? E lè m fin manje m rasaze vant mwen plen wi. M ap lage w. M dakò, se vre men si m pran desizyon m kite w, m kite w men nou oblije ap fè pil makak al rele zanmi, fè tenten, al bay tripotay. Wè m di w wè mwen menm. E mwen k te konsa avè w. Wè m di w wè si w gate relasyon mwen menm avèk Patricia. Te gen yon relasyon? Ka blo tèt ou wi menn. E vre? Wi. Enben blo m non. Blo m non Michel. Poze w tande. Blo m non. Poze w tande. Paske mwen m pa jwe m toujou sa. M pi pa jwe pase w toujou. M pi pa jwe pase w. Paske mwen m ka frape w m ka bède frape w. Tenten w ap pale. Talè a Jack fè m yon bagay la m pa renmen sa sa fè m nan ditou non baz. Kounya sa l pran la menm? Oh misye parèt anba nan baz la. Li wè m ap bwè kareman l rale boutèy la nan men m menm. Ebyen, m panse ke si l fè sa, e se nan enterè w li ye paske nòmalman yon ti jan. W ap pran pou li? Non, pa m ap pran pou li. Li nan byen w paske alkòl la bon pou kò a sèt, men fò w konnen e li detwi sante a tou. M panse se nan byen w li ye. Si l ap di sa yon jan, yon jan kalme w monchè papa. Men misye pa t sipoze fè tout bagay sa yo. L joure m anpil wi menn. Men ok, m. Poutèt yon ti gwòg m ap bwè? M panse m ap pale a misye. Sa m fè pou li a, l pa ka fè l pou mwen tou? Non monchè, ou twò piti, ou twò piti. Pa koupe sou. Bon men lèm koupe kou dye, bon li ka vin lakay mwen vin mande m padon. Ou pa santi w wont? Nan erè m te ye lè m t avè w la. Mwen k te nan erè cheri, paske m pa t gentan fè w fè zonbi kabann mwen deja. E tou poze w tande wè. Ou pou poze w. Erè m ka pap. Wi. Fè sa m ka di. Kite m ri pou ou. Gade lendi fòm nan. Bon wè pou tèt sa w fè a Richa. M ap moutre ni zonbi w ni zonbi pati sa nou tou lè de vin chita nan kwen kabann mwen. Sou moun. Sa pral gate sanm wi. Ah men sa misye fèm nan menm. Gen la mesye dam. Wi, e pa nou. Sa ak regle la menm. Men nou la, poze. Poze an plen lè. Wi. Bon la ti jèn. Ou ap pran pòz li fache ansanm avèw. M konnen w pa ka fache avèl. Ala bon non konnen. Bwas sou bwas. Ou konn bagay yo. Pandan se tan ou konn kisa m vire pwojè a wi. Sa k pase? Ah, ap fè pisin pito. E lanmè a? Non, lari a gon pwoblèm ladan l la. Ensekirite, nou oblije ap pran yon ti pisin pi ba. Pi ba yon cho nou tout jan vle. Tout jan vle. Ou tcheke chòdi pam nan deja? Ou pa jwenn li bòdè. Ou pale l pou gwòg, li manke w dega. M ka konnen nèg la ka pran ti gwòg. Men lè l rete tout jounen l ap bwè gwòg la, l ale l ap ay, non li pa bon. Ou pa ka prive m de chòdi a tou. Bon, m ap di w sa bòdè. Bon zen pou ou. Bòdè, ou sonje wonte m te pran nan men Patricia? Bòdè, bon prèv la. Bon m wè monchè! Chak ap fè diskisyon avèk Islande. Oh, sot filme yo la bòdè. Men djaz la. Gade sa. Gade. Mèt wè. Sa bon, sa w deside fè avè l? Men m kenbe prèv la, m te di manzè pa tcheke m nenpòt lè l gen pwoblèm bòdè. La m gen prèv la pou lè l vin ranse. Sa e pou kòb n ap fè l. Pou kòb, wè tande. Sa e pou kòb n ap fè l. Ann lage tande mesye. Wè sa la. N ap rive nan baz la. N ap pran bon ti, on ti grenadya. Ou konn poukisa m vin la jodi a? Poukisa cheri? M vin la se paske se la m te resevwa tout verite sou relasyon w menm avèk Islande lan. Ki verite sa a? Kòmsi ou gentan bliye sa k te pase nan zòn sa la? Cheri, pa ban m son pawòl. Pa di jan nou t ap pwomne an la pou vin fè diskisyon la non. Diskisyon men. Jan n te ye talè a la, bèl ti souri, epi tou pou ta vin konvèti l an diskisyon la, m pa kwè cheri. Èske w panse bagay la te fè m byen, kòmsi lè yon moun kanpe nan figi m la m di men sa Islande di l, e ou pa t menm vrèman ka defann tèt ou menm? Ki bagay? Ki bagay? Ki bagay? Ah cheri, bon yon bagay nou diskite sou li deja, nou te mete tout bagay o pwen, kounye a ou retounen sou li men nou, yon epav man kote l sòti avèk pil bagay li t ap di yo, ou te kwè l? Kòman m pa t kwè l la? Bon l pa t la l vini l ap di m tout bagay sa w ap di si m te kwè l? Kote l jwenn avè yo? Kòmsi imajine l imajine ant mwen menm avè w e Islande te gon istwa? Ban m di w cheri, an ou panse lè w wè ti griyen sa jan l te ye a la rankontre a Islande, ou ka panse se bon pawòl yo pale yo menm? Sitou pou, konnen w pa, ou a di Islande zanmi w ou pa konnen l toujou? Yo pa pale bon pawòl non. Sof ke l ap pale laverite. Ki verite l ap pale a la? Li pa ba w yon pakèt manti tou li menm? Vini cheri, ban m di w yon pawòl. Ou panse Islande se yon fanm pou m ta genyen nan vi m? Alò pou m ta gen bèl ti madanm sa? Hein? Kote m pral a Islande cheri? Ann serye. Ou toujou bezwen di m bèl pawòl jis pou w ka fè m bliye. Kote m pral a Islande? Ah cheri, w ap bese nivo m tou. Hein? Ban m yon kalen. Montre m ke m ban m yon kalen. M merite sa bebe. Ay. Se pawòl m pa p mouri mal san pale. Mwen di m se toro, m p ap mouri mal san pale. M deja toro deja, m p ap mouri mal oh, san pale. Ayayay. Se toro, m p ap mouri mal san pale. M di m se toro, m p ap mouri mal oh, san pale. M deja toro deja. M p ap mouri mal oh. Wouyy! Mwen fanm Okap. M pa konn pèdi batay konsa. Non. M pa konn pèdi batay. Mèt Granbwa. Manman marasa. 4 kafou. Jodi a m vin mande nou pasyans. M p ap pale avè nou nan fènwa non. M ap klere je nou. Paske m konnen nou pa aji nan fènwa. Mwen Islan. Men. E pa fè w santi bon cheri. Paske misyon m pa misyon sal. Misyon m toujou santi bon. Ogou feray. Manman Dantò fanm nwa. Ou menm ki toujou bay pitit ou viktwa. Fanm ki konn bay jistis. Fanm ki pa pran presyon. Fanm ki pa janm pèdi konba. Jodi a, m vin nan pye w, m vin mande w viktwa, m vin mande w pou m pèsevere nan sa ke m bezwen an, ki se Richard. Richard fè m yon derespektan, Patricia fè m yon derespektan. Jodi a m vin kote w, m konnen w ka ban mwen. Dan m pa la, m konnen se nan dlo w ye. Pa gen naje w pa ka naje. Pa gen kote w naje w pa soti. M ap rele w kounya. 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 M konnen w la. M konnen pa gen kote m bezwen pou pa la. M konnen w la. Ogou feray. Ogou feray. Manman, mari, cheri, m rele nou tout paske m bezwen nou. Dantò, m konnen depi w la, ogou feray pa ka pa la. Paske youn pa mache san lòt. Se madanm a mouche nou ye. Ebyen mwen menm mwen la, jodi a m bezwen Richard. M bezwen Richard. E m ap tann aparisyon l kounya. M ap tann aparisyon l kounya. Ke l boulvèse. Ke Richard boulvèse. Ke l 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 boulvèse kounya! M resevwa w. M tande rekèt ou a, pitit fi m. On sèl bagay, si w bezwen gen Richard, fanm nwa ki avè l la dwe mouri. Depi w touye fanm nwa sa ka Richard pou ban m san pou m bwè, ebyen Richard deja nan de pla men w.